Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann de a kilè n ap gade videyo sa, jan m toujou di nou sa. E hola, buenos días, buenas tardes, depende del horario de cuando están viendo este video. En este video vamos a estudiar las profesiones en criollo haitiano. ¿Ah? Es muy importante eso, ¿verdad? Bien, de nuevo, bienvenido a Jedo Academy y empezamos. Bien. Vokabilè, vocabularios. Primero tenemos plonbye, gasfitter, enjenyè, ingeniero, pwofesè, li envèse, está al revés, pwofesè, chofè, chofè, ouvriye, ouvriye, travayè, travayè, agrikiltè, agrikiltè. Seguimos. Sigamos. Ki metye w? Nan kisa w travay? ¿Cuál es tu profesión? ¿En qué trabajas tú? Ok, eso es lo que significa. Bien. Mwen se plonbye. Yo soy gasfitter. Mwen se plonbye. Mwen se enjenyè. Soy ingeniero. Mwen se pwofesè. Soy profesor. Mwen se chofè. Soy conductor. Mwen se obrero. Ah, pèdon, eskize m. Mwen se ouvriye. Soy obrero. Mwen se travayè. Soy un trabajador o una trabajadora. Oubyen tou ka di mwen se yon travayè. Mwen se yon travayè. Yon. Mwen se agrikiltè. Menm jan tou ka di mwen se yon agrikiltè. Soy un agricultor. Mwen soy agricultor o soy un agricultor. Lo mismo, soy un gasfitter, soy gasfitter. Soy un ingeniero, soy ingeniero. Ok? Mwen se yon enjenyè, mwen se enjenyè. Da lo mismo, se enjenyè. Vale? Veamos más. Mwen se etidyan. Mwen se etidyan. Soy estudiante. Mwen se avoka. Soy abogado. Mwen se jij. Mwen se vandè. Mwen se travayè endepandan. Trabajador independiente. Mwen se komèsan, biznisman, oswa komèsan, oswa komèsant. Komèsant, se pou fi yo. Son para las mujeres. Komèsant. Komèsan, los hombres. Komèsant, mujeres. Vale? Bien. Medsen, soy médico. Mwen se medsen. Vale? Veamos más. Metye oswa pwofesyon signifika profesión en español. Kisa w ap etidye? ¿Qué estás estudiando? Ah? Kisa w ap etidye? Ou ka di m? ¿Me podrías decir qué estás estudiando? Ok. M ap etidye, ok. M ap etidye medsin. Acá no pongo médico, ok. Uno no puede decir estoy estudiando médico. No, estoy estudiando medicina. Estoy estudiando derecho. No estoy estudiando abogado. Así que tienen los vocabularios. Podrían tratar de pensar, ok, no podría ocuparlo así en español. Entonces, si eso es lo que significa en español, no puedo ocuparlo de tal forma o tal forma, ok. Vea los vocabularios, vea lo que significa en español. Ahí vas a darte cuenta si puedes ocuparlo o no, porque algo que sí es bien parecido en todos los idiomas son cómo se aplican los nombres, ok? Así que eso. M ap etidye medsin. M ap etidye dwa. M ap etidye administrasyon. Administrasyon, administrasyon, ok? M ap etidye jeni sivil, ingeniería civil. M ap etidye achitekti. M ap etidye agwonomi. M ap etidye finans. Ya sabes español, así que no es necesario leerlo de español para ti, ok? Bien. Pero, ojo, no tiene que ser m ap acá. Viste los pronombres en las lecciones anteriores, ¿cierto? Acá puede ser cualquier pronombre o puede ser cualquier nombre también. Por ejemplo, Jean, Jean, Juan, Jean ap etidye medsin. Lucas ap etidye dwa. Anita ap etidye administrasyon. Pierre ap etidye jeni sivil. Rodrigue ap etidye agwonomi. Marie ap etidye finans. Ok? So, no tiene que ser m ap. Ok? Bien. Ann kontinye. Oficina. Kòman di oficina an kreyòl? Biwo. Biwo. Mira, oficina. Biwo. Majistra a pa nan biwo l jodi a. Hoy la alcaldesa no está en su oficina. Majistra, alcaldesa. Majistra, alcaldesa. No vimos ese vocabulario anteriormente. Majistra. Majistra a pa nan biwo l jodi a. Ok? Hoy no está en su oficina. Más ejemplos. Mekanisyen. Mira, mecánico. Mekanisyen. Rodrigue se yon mekanisyen. Rodrigue se yon mekanisyen. Rodrigo es un mecánico. ¿Qué hacen los mecánicos? Arreglan vehículos. Li konn ranje machin. Sabe reparar autos. Ok? Eso es lo que está haciendo, ¿verdad? Li se yon mekanisyen e li konn ranje machin. Sa vle, sabe reparar o depanar autos. Ok? Bien. Kisa w pral aprann lè w gran? ¿Qué vas a estudiar cuando crezcas? Ah, eso es lo que estamos preguntando acá. Y eso se pregunta así. Kisa w pral aprann lè w gran? Si uno hace esta pregunta a un niño, li di, lè m gran, m pral aprann pou m vin yon dantis, dentista. No creo. Dentista. Acá en esa ocasión nunca un niño va a querer aprender dentista. A ser un dentista. Ya, lè m gran, m pral aprann syans enfòmatik, informática o computación, dwa, que es derecho, enfimyè, que es enfermería, enfermería, perdón, plonbri, que es gasfitería, ok, gestión, que es gestión, que tiene que ver con administración, ok. Kisa w pral aprann lè w gran, ou ka di m? Eseye di m sa. Si w ap gade videyo sa sou YouTube, e eseye di m kisa w pral aprann. ¿Qué vas a estudiar cuando crezcas? O ¿qué estudiaste? ¿Cuál es tu profesión? ¿Podrías comentar eso? Si estás viendo este video en YouTube, podrías comentarlo en los comentarios. Bien. Si no sabes cómo decir tu profesión, puedes preguntarnos y vamos a contestarte. ¿Vale? Papa m se, mi papá es. También podría ser manman m se, mi madre es, mi tía, matant mwen, e mi tío, tonton m. Tout, podemos reemplazarlo con un infinito de cosas, ¿ok? Por ejemplo, podría ser mi amigo, zanmi m nan se, mi amigo es. Zanmi m nan se, papa m se enjenyè, mi papá es ingeniero. Manman m etidye medsin. Mwen vle vin yon syantifik. Ok, papa m se enjenyè, mi papá es un ingeniero. Manman m etidye medsin, mi mamá estudió medicina. Mwen vle vin yon syantifik, quiero ser un científico. Jean se yon chimis, Juan es un quimista. Annie etidye meteyoloji, acá falte algo. Falta una TE acá. Meteorology. Meteorology. T, el sonido es igual al T de español. Meteorology. Ok? Annie etidye meteyoloji. Annie estudió meteorología. Jacqueline se yon jounalis. Jacqueline es una periodista. ¿Vale? Bien. ¿Y qué es lo que hace Pedro? Pedro es músico. Pedro jwe mizik. Li se mizisyen. Músico, mizisyen. Mizisyen. Ou ka ekri l nan kòmantè a pou m wè si w byen konprann li. Mizisyen. Pedro se yon mizisyen. Ekri l pou m wè si w konprann. Byen. Felisitasyon, ou fè yon gran efò, ou rive nan fen videyo sa. Congratulations, felisitasyon. M espere ke apati de jodi a ou ka pale konsènan pwofesyon yo. Dakò? Pòte w byen. Se te Dieudonné Vernet ki te prezante videyo sa pou ou. Mèsi paske w chwazi Diedo Academy. Pa bliye abone w sou channel la. O sea, abónate al canal para no perder los demás videos. Nos vemos. Chao.